Wi, li menm menm. Ok, Rose. Ah, Rose li rele? Ok, li pa t janm ban m non l. Silteplè, ou ka fè m jwenn nimewo l, silteplè? Oh non, si w konn pale avè l, li pa ba w. Wè, menm non l li pa ba ou, m pa wè. Non, sa pa fèt. Non, si w ban m nimewo a, mwen te kwè m ka pale ansanm avè l. Non, sa pa fèt, sa se respè li ye. Non, sa pa yon pwoblèm. Non, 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 non. Si w mande, èske w pa t mande l li? M pa sonje te mande l li non, paske li te prese, li te prese. M panse ke w ap wè l kanmenm, paske mwen menm tou m gen kèk tan m pa wè l, e m prese la, m vrèman prese. M p ap ka tèlman rete pale ansanm avèk ou. M panse ke nenpòt lè w wè l, eseye mande l li. M a fè l jwenn mesaj lan tou, si toutfwa l vle ba ou l, nenpòt lè w ta wè l, m a fè w jwenn li, dakò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men si m te konn bon non l, m te kapab tcheke l sou Facebook, ou pa gen non? Non, e konsa l rele, Rose. Men m pa konn siyati l, m pa konn kòman apele li, m pa konn. Kòman manman w ye, li byen? Manman anfòm wi, gras a Dye. Dakò. Ou sou wout la? Wi, m sou wout la. Ok, pa gen pwoblèm. Chaje. Ou nan cho nèt. Oh, pandan m pral sòti a la m ap reflechi avèk sa sè Niska fè m avanyè a wi mesye. Men m pral sòti la m panse m te ka rive wè sè Fara pou nou pale plis sou sa. Oh, kiyès k ap rele m la menm? Alo? Wi sista, mwen anfòm wi gras a Dye, ou menm? An ok, m lakay mwen wi malgre m ta pral sòti, men si w ap vin kote m ou mèt vini, m ap pran yon ti tan pou m ret tann ou. Ebyen dakò cheri, m ap ret tann ou. Ya. Ouff. Kounye a fò m ret tann sè Tali la wi. Epi lari an m ta pral pran la wi mesye. Humm. Ban m ret tann li. Wi. Sista ou mèt pase wi. Bonswa. Oh sista. Kòman w ye sè m? Mwen anfòm wi gras a Dye. Hey. Chita non. Bon, non, pa se bay sa. Se pa gen sa non, banm bo non. Kòman w ye sè m? Trè byen wi. Manman, hey! Sè Rose. Sa gen la? M sezi. Kote levanjil la sè Rose? Ebyen, levanjil la e nan kè m li ye wi sè m. Nan kè w li ye? Men m pa t wè oparavan ou te konsidere kon. Avan tou, kòman w ye? Mwen m tèlman etone paske w te di m e sòti w pral sòti ki fè m ta pral sòti. Levanjil la. M ta pral regle yon bagay epi m ta pral kote yon moun. Ah ok. Jan w ye a w ta pral sòti? Wi. Hey! Se yon pwoblèm? Non, m pa di l yon pwoblèm non, men pa bliye tou, Labib di kò nou se tanp Sentespri. Sa vle di fòk kò a sanktifye, ou konn sa? Ya, m konn sa. Men oparavan, avan kwarentèn nan, m pa t janm wè w konsa. M konn se yon sè legliz, tèt mare. E pa levanjil tèt mare a ki levanjil vrèman. Se pa sa ki pawòl la, paske levanjil la se pawòl la, ou konprann? Lè w konvèti, ou vle di chanje. Gen yon seri de bagay ki te nan lavi w, bagay ou te renmen nan mond lan, ou chanje de fizi w depòl, ou konprann? M konprann wi. Menm jan nan 2 Korentyen 5 vèsè 17 di, si yon moun nan Kris la, li vin yon lòt moun, choz ansyèn yo, yo pase, kounye a tout choz vin. Vwala. Apre sa w anfòm, w bèl wi. Mèsi, mwen anfòm, gras a Dye mwen anfòm, tout bagay byen. Kòman fanmi an ye, tout byen? Wi, gras a Dye. Ok. Ou pa pran nouvèl medam yo, sè Niska? M pa pran nouvèl yo non, men m te wè yo avan yè, men pou moman an la m pa pran nouvèl yo. Men m espere sè Niska byen? Wi, li byen. Men kounye a w pran nouvèl sè Fara ki byen mal lopital? Byen mal lopital? Wi, bon sou tande depi maten la bon. Sè Fara fè operasyon wi. Bon m ta pral sòti la m di m ta pral tcheke pou m wè si m wè sè Fara wi paske m byen bezwen l. Sè Fara byen mal. An palan de sa sè Rose, premyèman mwen gen yon nouvèl pou ou. Pandan m nan wout la la m kontre avèk jenòm nou te wè ou t ap pale a. Ou sonje ti eleman sa? Li mande m nimewo w. Mwen di l ke m p ap ka fè sa pou li, m p ap ka ba li. M di l dezole pou li. Li di l pa janm wè w, jis li ta renmen kominike avè w. Aprè sa, sè Zelane eksplike m yon bagay ki pase antre nou menm. Ou menm sè Fara, li di m pandan ke li t ap sòti, epi li wè nou de a k ap pale, li pran yon ti bak. Pandan l fè ti bak lan, li wè, aprè sa l tande l ap di konsa l ap pran pòz li levanjil, bagay, ti gason l lan gaye konsa l nan baz. Men se mari l al chèche, genlè se kèk nèg l al chèche, n ap pale l mal. M sezi wi sè Rose. Sè Siliane ki di w sa? Wi, l tande menm a dezòrèy. Bon, menm kopye nou, m tande mesaj la. Ah bon? Mwen menm avèk kiyès li di la? Mwen menm a sè Farah l di. Ou fè m sezi wi, sè Siliane di w nou t ap pale l mal? Wi. M tande mesaj la men yo pa di nou, di avèk tande se de bagay diferan. Si se yon moun ki te vin di l, omwen l te ka di non, l pa kwè paske ou sonje l te wè nou plas sou plas lan, l te ba nou konsèy, bagay. Lè sa l potko konn anyen. An e sa k fè lè nou te fin pale, nou te kanpe nou t ap pale lè nou rankontre avè l, m wè l ap, m wè l yon fason, ba, li vrèman dwòl. Wi, li di m li kwaze a, li salye nou. Alò l pa t di m si l te kwaze avè l non, nou sèlman li di m li tande nou t ap pale l mal. An, li te wè nou. Bon, nou te kanpe nou t ap pale vrèman pandan nou pral vire epi nou rankontre avè l. Men nou salye l antanke sè nou, nou salye l. Men ou konnen sè Rose si se yon verite li ye levanjil la pa mande sa, paske si se frè frè sè w li ye pase pou nou pale l mal, prefere ke nou te ede l priye pou ti gason an chanje. Imajine w, li fè timoun nan men l pa ta vle l nan eta jan l ye a, e levanjil la pa mande sa, paske labib di konsa ke olye lè w wè yon ti pay nan je frè w la, ou menm ou gen yon gwo bout bwa nan je w, sa vle di ke nou chak k ap pale yon moun mal, nou gen yon lòt defo lakay nou. Nou merite pou n chanje. Paske, Jezi Kris di l pa t vin pou moun ki bon yo, se pou moun ki pa t bon l vini. E li di konsa, se pou yon moun, yon moun ki bezwen eritye wayòm syèl la, li dwe mete l tankou timoun ki pi piti a, yon moun ki kòmsi, mete l tankou timoun piti, kòmsi se yon moun ki aksepte tout sa yon moun fè l, ki aksepte kòmsi viv levanjil la jan, jan l ye a, lapawòl jan l ye a. Sa vle di ke nou dwe chanje, medam. Si se ta verite, alò m pa konn si se vre, men kòm m tande a de zòrèy mwen, sa pa gen manti ladan l. Chanje, chanje. Enben ok, sista. E se aprè sa menm, e aprè, m kwè aprè yon semèn konsa, m tande sè Fernande nan lopital. Si se tout bagay sa yo, e k ap pase lakay nou, m espere ke nou chanje medam. Ebyen, m p ap rete non, sèlman sa m ap di w fè sè Nista konnen ke sè Fara malad, paske si nou tande pi mal se lanmò. Enben ok sista, ok. Mèsi anpil. Aprè sa, panse sou bagay yo epi pou nou kapab chanje bagay yo, konprann? Ok, mèsi. M kontan wè w. Mwen menm tou. Dakò. Ciao. Ciao. Ouff. M sezi wi. M oblije montre sè a m pa sezi poutan m sezi anpil wi. Sè Fara malad. Sa bagay sa ye la? Sè Niska yo tire sou li, men Bondye fè l pa pran bal. Sè Fara kounye a pou l malad. E mwen menm? M pa konn sa k dèyè pou mwen la non. Ooh fòm ponpe panse sou bagay yo wi. Genlè menm lari an m pap pran ankò. Pito m moute kabann mwen m kouche petèt Bondye a di yon mo pou mwen paske aprè nouvèl sa m lide m pa di m pran lari ankò. Yow map vwa mesye, nenpòt sa ki pase mal sou kòd ou wi. Pa gen bal ki pral pase atè la non. Pa enkyete w. Depi nèg yo pran sou tèt map fiziye yo. Yow. Sa kap pase m la? Sa kap pase konsa? Mesye, oh! Sa kap pase konsa? Sa kap pase konsa? Oh! Sa kap... Oh! Mesye, mesye, silans, mesye, eh, eh! Oh, oh! Mesye, ki bagay, ki bagay vòlè sa la, mesye? Sa kap pase la? Ay! Matla, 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 matla. Sa kap pase la, mesye? Matla, matla. Mesye, ki bagay? Pran bal! Pran bal! Ki bagay sa la? Ki bagay sa la, mesye? Pran bal! Pran bal! Ki bagay sa, mesye? Oh, ki bagay sa, men? Ki bagay sa? Mesye, tann bagay menm la. Gade kilè l ye la nèg yo ale yo pa janm vini. Non e pa misye ap fè rèd, mennen misye mete chita non.